Zanmi nou yo, kòman nou ye? Se THV Tube ki rantre lakay ou kòm dabitid ki pote videyo pou ou. M ap di ou mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa e videyo sa k ap pèmèt ke ou abòne avèk chanèl la. Epi jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Nou konnen THV Tube li menm li toujou pote solisyon avèk kèlkeswa maladi. Ebyen jodi a videyo ke nou pote pou ou nou vin pale ou de lalwa avèk sitwon. Lalwa avèk sitwon gen anpil moun ki pa ba yo enpòtans, plis ke nenpòt kote moun nan ale, li wè lalwa kay moun, li wè lalwa tout kote, ebyen li di sa li pa gen enpòtans. Yon bagay ou jwenn trè fasil, li pa gen enpòtans. Sitou nou menm Ayisyen se konsa ke nou ye. Yon bagay ki vann ti pri, li pa bon. Se sa ki vann pi chè a, se li ki bon. Pafwa, sa k vann ti pri a, ebyen, li konn yon bon bagay, li konn se yon bon bagay ki vrèman natirèl, ki orijinal tou. Ebyen, se jan ke m di w lan, lalwa li menm, menm ke w wè tout kote ke w ale w jwenn lalwa, ebyen, lalwa li se yon kle. Se sa k fè, chak grenn moun k ap viv ta sipoze genyen yon plant konsa nan lakou lakay yo. Paske plant sa li menm ki se lalwa a, ou wè ki pa ra lan, ebyen li se yon kle pou anpil anpil maladi. Lè n pale de anpil maladi, ebyen ou menm ki toujou kòmsi whatever sa k vini ou gentan ratrape l, ebyen ou ta sipoze konsome lalwa e konsome sa ke nou pral di w lan. Paske nòmalman, imedyatman ke defans ou fèb, ebyen lalwa a li menm l ap remonte defans ou. Ebyen kijan ou pral prepare remèd sa li menm? E jan m di w lan poukisa ke li bon? Li vrèman bon pou ou menm ki gen pwoblèm dijesyon. Gen anpil moun ki gen pwoblèm dijesyon lè w manje ou santi manje a pa dijere. Manje a rete sou estoma w, swadizan pandan manje a rete sou estoma w lan, ou santi ke estoma w pa nòmal, ou santi ke ou lou, ou santi ou pa byen paske ou gen pwoblèm dijesyon. Men sa konn pèmèt ke ou pa santi ke ou nòmal, gen moun li vin retire apeti yo paske lè w gade w ap manje epi ou pa santi w byen lè w fin manje, lè w pa manje ou santi w nòmal. Ebyen, moun sa li menm li konn li pa manje. Ebyen, remèd sa l ap vrèman bon pou ou. Gen anpil moun tou ki pa konn enpòtans sitwon jan ke nou di w lan. Sitwon li se yon kle. Sitwon prevni anpil maladi. Pa bliye sitwon se vitamin C. Gen anpil bagay lè w gen anpil vitamin C nan kò w, ebyen li ede w konbat kont anpil maladi, kont anpil bakteri, kont anpil viris tou jan ke nou tande viris kowona ap fè aktyalite nan mond lan ebyen se konsa ou menm ou ka prevni l. Ou ka kòmsi e pa sèlman lave men w epi ou konnen kò w pa gen vitamin chak jou w lave men w ebyen ou pa deja ou pa byen nouri, ebyen ou ta sipoze gen anpil vitamin C lakay ou, andedan ou, lè m pale de lakay ou, anndan kò ou. Ebyen, jan ou pral fè remèd sa li menm? W ap bezwen yon bèl pat lalwa. Ok, jan ke nou di w lan zanmi m yo, jan ou pral prepare remèd sa, w ap bezwen yon bèl pat lalwa, bèl pat lalwa sa w ap bezwen an, Ebyen nòmalman pa bliye ke sak fè wap itilize lalwa a jan ke m pral diw lan, pa bliye gen anpil moun lè moun nan li menm lap fè timoun, ou wè lè moun nan fin pouse pitit la, ou wè moun nan aprè yon 6 mwa ou wè moun nan li vin gen maladi gwo kou an, jan ke nou wèl la yo toujou di wi se pouse a, se paske moun nan li pouse twòp ki vin fè sa. Ebyen ou ka prevni jan de bagay sa avèk lalwa, pa bliye lalwa li menm Li gen anpil yòd ladan l. Li se yon prevni pou maladi sa ou wè moun yo konn gen gwo kou ki mennen w al fè chiriji an. Ebyen li vrèman bon, li vrèman bon pou kò w. Pa bliye lalwa tou li se yon antiseptik tou. Lalwa li vrèman bon, yon antibakteri, li vrèman bon. Pa bliye, gen anpil moun jan ke m toujou di nou an, lè w leve le maten, ou ka bwè yon kiyè jèl lalwa, jodi an aprè kèlke jou, ou rebwè l ankò. L ap vrèman bon pou kò w, l ap remonte defans ou. Ebyen, nou pati nan remèd la, ebyen jan ou pral fè remèd sa a li menm zanmi m. Ebyen w ap pran lalwa a, pat lalwa sa ke m di w lan, w ap mete l tranpe nan yon dlo. Pandan w mete l tranpe nan dlo a de aprè midi a demen maten w ap mete l tranpe a. Ebyen lè w fin mete l tranpe, demen maten kisa ke w ap fè avèk lalwa sa a? W ap retire sou kote lalwa a. Aprè sa w ap retire tèt lalwa a, w ap kite lòt po anba a, w ap pase yon kiyè ladan l, ebyen w ap pran jèl lalwa a. W ap pran jèl lalwa a pou w pa tiye lalwa jan ke gen moun yo konn di a, lè w retire tout nannan lalwa a, e sa k fè m di nou w ap kite lòt po a. Pou ka byen pase kiyè a pou pran jèl lalwa a. Tout. Tout moun konnen jan ke m ap di w lan, paske nou chak la, nou konnen kijan anndan lalwa ye, kijan jèl la ye. Ebyen, lè w retire jèl la zanmi m, w ap pran jèl sa, w ap depoze l nan yon blendè. Lè w fin depoze l nan yon blendè, ebyen, w ap pran sitwon an ke m di w lan. W ap byen lave sitwon, w ap pran 2 grenn sitwon pou yon pat lalwa. W ap byen lave sitwon w, lè w fin byen lave sitwon w, w ap retire tèt sitwon an, w ap retire anba sitwon an. W ap kite wond sitwon an rete paske fòk ou retire tèt kote ke w ap rache l nan bwa a ki donnen an, kote ke yo rache l nan bwa a, dizon, kote moun k ap vann li an, avèk ti anba a, w ap retire lonbrit yo, lonbrit sitwon yo, w ap retire yo pou nou ka byen konprann sa ke m di an. Ebyen, lè w fin retire yo, w ap fann sitwon an. Lè w fin fann sitwon an, ebyen, w ap lage l nan blendè a. Lè w fin lage l nan blendè a, w ap blende lalwa a avèk. Jan ke m di w lan, w ap mete yon ti kras dlo tou piti, paske pa bliye, yo p ap ka blende san ke yo pa gen yon ti dlo ladan l. Ebyen, lè w fin blende l zanmi m, w ap pran ji sa a, ebyen w ap pran tretman sa, tretman sa pou andedan w lan ki pral fè anpil, anpil, anpil ravaj andedan w pou retire tout vye maladi, paske se yon lavaj li pral ye pou ou. Ebyen w ap pran li, w ap mete l nan yon tas. Lè w fin mete l nan tas la zanmi m, ebyen w ap bezwen 2 kiyè siwo myèl pou mete ladan l. Li se yon remèd kòmsi nou konnen lalwa anmè. Sitwon, lè w blende sitwon, po sitwon an, ebyen sa ka pèmèt ke li vin pi anmè. Ebyen si tout fwa ou pa ka kage l pou bwè l gwòt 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 gwòt, men mwen menm ou menm, Plis ke se tretman, depi wap fè yon tretman pa gen sa yo baw pou pa ka pran. Ebyen mwen menm mwen tap bwèl gòt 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 paske se konsa mwen menm mwen bwèl. Men ou menm ki santi ke ou pa kapab, ebyen wap bwè 2 kiyè maten, wap bwè 2 kiyè nan lòt maten ankò paske pa bliye se vitamin C sitwon an gen ladann, ou ka bwè 2 kiyè nan midi, men pa bwè aswè, paske pa bliye aprè 6 è ou pa sipoze konsome sitwon. E sak fè mwen konseye w piga w bwè l aswè, piga w bwè l aswè, jan ke nou di w lan, w ap bwè l nan maten, tout fwa ke li nòmal ou ka bwè l a midi, pa depase midi pou w ap sige pou w ap bwè l, non, pa fè sa. Ebyen se konsa. Trètman sa li menm l ap vin fè anpil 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 ravaj pou ou, maladi gwo kou sa ke ou te santi an k ap monte a, ebyen konsa lè w ap plede fè remèd sa, ou fè yon mwa w ap bwè l, ebyen ou sipoze santi w nòmal. Pa bliye sitwon an li menm ankò, li se yon bagay ki vrèman vrèman bon pou kò w. Ou sipoze pran sitwon, ou sipoze pran sitwon nan kò a, paske kò a li menm li bezwen asid sitwon an, ebyen sitwon an li menm li prevni anpil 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 maladi. Si ou te konnen jan sitwon konn prevni yon pakèt seri de gwo maladi, gwo maladi, jan yo toujou di l la se moun a kòb ki fè yo a, ebyen ou menm ou ta sipoze pran l, paske pa gen maladi vrèman se moun a kòb ki fè l, men konsa tou gen maladi se kote ki gen lajan lè w wè l. Pataje videyo sa! Abone avèk chanèl la, banm like la, kite kòmantè paw, mande nou sa pou nou pote pou ou, paske se avèk ou nap travay, nap diw babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.